Yo, YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, m pote yon videyo pou nou, e anvan m antre nan videyo a, m pa pral pale anpil, ou menm ki poko like, fè sa, ou menm ki poko pataje yon videyo, fè sa. Tande, sa m pral pale de a, m pa gen anyen pou m di non, m jis pral kite nou tande konvèzasyon antre Roody Roodboy avèk Charlin Bato a. M ap jis kite l jwe pou nou, n ap tande l, epi m ap tounen touswit. Lè n fin tande l, m still pa gen anyen pou m di, m ap kite nou menm fè kòmant yo e pale, di m sa nou panse. Ok, so m ap vini, ban m jwe l pou nou. Se e nou menm ki afiche. E jodi a la, li fyè pou mwen ke gen mouvman ki kòmanse avèk nouvèl jenerasyon an. E m ap di ke Wanito se youn nan nèg ki premye pèse pòt la. Pa egzanp, Wanito se youn nan jèn atis solo ki premye ap afiche avèk djaz konpa wi. Apre sa, w ap wè men menm m parèt nan tout bal atis djaz konpa k ap fèt, w ap wè Roody Roodboy afiche wi. Pa gen anpil non. Apre sa, Kenny vini la, kounye gen Kadilak Bedjine, Rutshelle tou. Tout moun sa yo la, se yon mouvman k ap fèt pou nouvèl jenerasyon an pran gad. So, pa fè di pa e a tèl atis la m te bezwen l featuring. Se pa vre bro, li pa sa. Pa eseye vann yon imaj ke Roody egoyis, pa eseye kraze m pandan w sou yon space kote gen plizyè moun k ap tande w bro. Don't do that. Don't do that. Pa wè mwen an fas epi n ap ri, n ap kore youn lòt, n ap ba lòt respè. Apre sa, lè w nan yon espas kote w ka detwi m pou w vann imaj mwen tankou yon nèg k ap eseye engra oubyen egoyis. Non, non, m pa pase pou viktim. Ou Se jan w di gen de atis sou gwoup la. Wè, gad, gad, gad yon lòt diskou. Non, pa fè sa. Non, non, liy m ap pran an pa bon. Non, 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 non. M pa vle Roody fè m sa. Mwen di w kisa w fè m Roody. Ou pa ka vin pran pòz kounya. Gad jan m ap blaze w, se pale n ap pale. Pa blaze m ap blaze w. Ou di konsa ke ou feel like ou pat oblije fè kòve a ansanm avè m. Se sa w di, fò m korije sa w di a. Mizik mwen pa kòve m. Si m pa fè yon mizik avè w, li se paske m santi, ban m di w, Chalè. Roody, tande, tande, Roody. Ou ka gen anpil talan. Roody, ou ka gen, tande, tande. Ban m yon minit, yon grenn minit m ap mande w ankò. Yon grenn minit m ap mande w ankò. Ou ka gen anpil talan. Ou ka gwo chantè, gran chantè, gwo konpozitè, ou ka tout bagay. Men wè eksperyans ke m genyen, m pa kwè w ko genyen yo nan biznis lan. Non, monchè, non. Non, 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 kite m fini, cheri, kite m fini, cheri doudou. Ou fè it avan m, bro. Kite m fini, cheri, talè. Kite m pale avè w byen. Non, mwen di w fè it avan m. Gen de chwa ke m fè. Se pa de hit l ap pale, Charlin. L ap pale de eksperyans. Ann kite l, ann tande l. Se pa vle, misye ap koupe fil dide m, m pa renmen lè moun fè m sa. Vas-y, Roody, vas-y. Tande. M toujou vle pou gòl la pou mwen fè gòl, ou fè gòl. Se sa ki bon. Jodi a la, gen anpil bagay ke Danola pa fè, l pa pwofite de mizik la, de mizik ke m fè avè l la. Se akoz de management li, avèk jan y ap jere l. Se pa yon pwoblèm mizik pa mache. Se pa sa l ye ditou. Se jan yo jere l ki fè l pa pase. Darline Dessa, m pa fè yon featuring avè l la. Jodi a la, kote Darline? Èske se pa aprè featuring sa ke Darline vrèman dekole, ap jwe adwat agoch? Wi ou non? Mizik ko ba li a. Bro, se, si m ap chache yon bagay, m ap chache yon bagay pou l bon ni pou mwen, ni pou ou. Fòk mizik la lè l sòti, fò m ka jwe l, fò w ka jwe l. Wi m fè mizik kòve, wi m fè featuring ki pa pase. Men èske m oblije kanpe sispann travay? Non! Li mizik se konsa, ou pa ka, ou pa ka annik sòti yon mizik la pou di. Petèt ke se sa w di a mwen mal entèprete ou mal entèprete repons ke m bay la. Men gen repons ke m bay. Lè w di ke w ap pale pou w di ke ou pa t anvi fè kòve a. So m te oblije reponn ou. Kòmsi lè w di ou pa t anvi fè kòve a, sa vle di. Bro, fò m fè yon travay avè w ki ap bon pou mwen, ki ap bon pou ou. Jodi a la, ban m di w pawòl. Ban m di w bagay, cheri. Ban m di w bagay. Ban m di w, èske w panse. Tande, tande, tande. Mwen konnen, mwen konnen e ou konnen. Ou di bay misye avanse, bay misye avanse. Ou di mwen konnen e ou konnen. Si kounye a nou deside fè yon featuring, l ap pi gwo mizik pou ane a. Li pa oblije sa non papa. Nou ka tiye tèt nou, nou ka pede chèche. Tande. A pa ok. Èske w pa konsidere ke men menm ak Kenny se 2 nèg ki bon nou ye? Oh, nou tou lè 2 nou fè plizyè. Ok. Èske w konnen nou gen plizyè tan la ke n ap chache yon bagay pou nou sòti nou pa ka jwenn? Li pa oblije se nou k fè l. Se sa mwen di nou tou mesye. Li pa oblije se nou k ba nou hit la non. Non, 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 se pa yon kesyon de e nou ki bay nou. Non, men m ap di w ke ou gen dwa ap tiye tèt ou la pou chache yon mizik pou sòti, ou poko jwenn gòl la. Non, E ou konn sa m ap di w la byen. Ou kapab pi gwo konpozitè jodi, ou ka rale 3, 4 mwa, ou pa ka jwenn yon vibe. Ey, m konn bloke pou 4 ba nan studio wi man. Tande, sa w di la, apa m sot di sa talè a, mesye m pa t di sa sou space la, mwen di w ke trigger point mwen, kòmsi m santi sa m t ap chache a e lage chak ban mwen. Bro, ou ka bloke pou 4 ba nan mizik. Mande Darline, mwen ale prèske 6 a 1, 6 mwa, prèske 1 an avèk mizik Darline Desca, paske verse ke m te pwopoze sou menm mizik ke m ba li a, verse ke m fè a, m di, Darline, e pa sa mizik la pap sòti paske vibe la e poko sa. Ok, yeah, ban m di w man. Bay Charlin pran ti mosyon an. Ban m di w bro, ban m di w. An nou klè. Mwen menm, ou te rele, ou te ekri m sou Facebook Kenny, ou di yo, an nou fè GBM ansanm. M di w ban m reflechi de sa. Kèlke tan aprè, m di w yo, m pare wi. Ou di m w ap rive sou mwen. Ou pa fè l. Pandan ke nan moman an, mwen te ka feel ke si m te avè w nan moman an, m t ap gentan fè tout sa m te gen pou m fè yo, sa te ka feel ke ou feel like yo nan moman se moman w li ye, ou jere l pou ou. Sa se desizyon pa w, sa se anndan w ke l ye. Men mwen m konnen ke menm jan ke w te fè l a Kenny a, li te successful, menm jan tou m te ka fè l avè w, li te successful. Konsa tou li te ka pa mache. Men pwoblèm mwen menm avèk anpil nan nou, dèfwa nou kite ògèy atis nou bare desizyon nou, biznis sitou. M pral ba w yon bagay ki senp, Gen de mizik yon nèg konn konn voye ba ou brother. Mizik la hit. Mizik la hit, sa fèt toutan. Gen de se de gwo chantè nan biznis mizik m konnen k pa ekri anyen non. Se lòt atis ki ekri pou yo. Men fòk nou kite ògèy nou pale, kite de seri de bagay pale, pandan ke nou pa bay chans a ide lòt moun nan pou l vin a lavi. Mwen menm sa se pwoblèm mwen avèk anpil atis. Donk, Ok, m pral eksplike w yon bagay. Wè si tande, tande m wi, tande m wi. Lè m rankontre avè w anndan kay Smidi a, mwen di w, bro, tande sa, ou di w nan telefòn ou m ap fè w tande. Ou di si w di m pa yon ti atis, sa se pa konpòtman w pou w gen avè m pandan m ap fè w tande yon mizik. Si n ap pale an tout onètte. Si kounye a, ou te di m, brother yo, a, li poko sa. Talè, talè, talè. Charlin, misye di w se yon ti atis oubyen? M pa konprann. Non, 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 tande wi. Mwen di w ke si, tande mesye, tande mesye. Wè nan, lè w, lè w, lè w ap prezante yon moun yon bagay, li ba w ti atansyon, atansyon vle di anpil bagay. Men konsa tou lè moun nan dezenterese, li ba w atan, li ba w, li ba w, li ba w konpòtman dezenterese. Roody pa t montre m ke l te enterese fè mizik la avè m. Pa kont, li nan telefòn li laba a, m ap tande. M pran kon nèg mesye, m p ap ban nou manti, m pran kon nèg k ap pase odisyon devan Roody. That's how I felt. E konsa w te fè l parèt bro. Now, si n ap pale de fratènite, m pa merite sa. Paske menm wout ou pase k ba w siksè a, se ladan l mwen pase tou k ba w, ki ban m siksè jou m gen jodi a. Ou pase nan Digicel Stars, tande m wi cheri, m pase nan Digicel Stars. Mwen menm mwen te feel like yo, mwen te feel like at least si Roody te vle bay ide pa m nan chans pou l te vin a lavi, li t ap just parèt, li tande mizik la, li di antouka Sherlyn, men kisa m panse nou ka korije, men kisa m panse nou pa ka korije. Kounye a, pandan w ouvè bouch ou la premye sa w di, w di, ou pa t feel like ou pa t oblije fè kòve a. Kounye a m te oblije korije sa pou pou m di w, ou lage anpil mizik la e kòve yo ye, ou fè anpil featuring se kòve yo ye. Donk se la ke enkonpri a sòti epi diskisyon an sòti. Donk mwen menm, onètman, m panse w te sipoze bay ide m nan yon chans si w te vle pale de fratènite vre, si w te vle pale de bay mete yon limyè sou chalè. E sa, e sa pwen m nan te ye. Bon, jiska prezan, tande, men sa pou konprann. Premyèman bagay pou konprann nan tout atis, e w ap rive la tou, ou pa dwe pèsonn. E pa gen pèsonn ki dwe w. Se premye bagay pou konnen lè w se atis. Se mete grenn nan bouda w pou pase. Jodi a la ou ka deside fè m tande w ap tande yon bagay nan telefòn ou pandan m yon kote. Kote m vini an se yon bagay mwen vin regle. E priyorite m pa chalen bato nan moman. Priyorite m pa vin tande mizik. E menm si w te wè m chita nan telefòn, m ap tèks, ou pa konn kisa m ap andire, ki pwoblèm mwen genyen, gen dwa m pa nan mood pou m tande yon bagay w ap pwopoze m. Fò m nan yon mood pou sa. Se sa pou w konprann. Se premye bagay pou w met nan tèt ou. Sa vle di, jodi a la, bon, m gen atis, m gen gwo atis konpa nan gwo tèt yo la, ke m pwopoze de featuring pou yo monte sou albòm mwen. Jiska jodi a la, m pa jwenn repons nèg yo non, m ap kite mesaj, ekri, rele, tout bagay. Men, m pa, m pap di ke Nickenson pwoblèm, Nickenson Prud'homme gon pwoblèm avè m. M pap di ke Arly Larivière gon pwoblèm avè m. M pap di Gazzman gon pwoblèm pèsonèl avè m oubyen l pa vle m pase. Because yo pa dwe m sa. Monchè, w ap, yo, tande, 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 ou konn repons sa w di a, ou konn lè w ap kwè l, se lè w konnen w ap bezwen moun sa. Ou wè jounen jodi a, bro. Non, yo pa dwe m, non. Non, bro, nèg yo gen biznis pa yo, y ap regle. Yo pa dwe m, non, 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 frè m, yo pa dwe m sa. Gon lè, bro, ou ka annik pase, ou pran telefòn ou lè w di, wè, Ban m rele Sherlyn paske nan moman la fò m fè yon mizik a Sherlyn. Paske wè lè moman sa rive, se moman sa w ap panse ke ou bezwen Sherlyn nan moman. Ban m di w yon bagay, kèlkeswa moman ke w ap pase nan lavi w, depi w bezwen yon bagay, you get it. E pa tout sa w bezwen nan lavi w jwenn. Tande, tande, tande. Non, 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 you go get it. I'm not gonna say ou pral genyen l non. M di w gen volonte pou al chache l. Pa konprann, pa konprann sa m di a. Tande, tande. Jounen jodi a, m ap goumen lontan pou siksè e Roody. M la, m fè bri a relax. M fè yon pakèt bagay, m fè yon pakèt bagay, men atansyon m gen jodi a, m pa t genyen l katran de sela. Men se yon volonte k fè m al chache l. Donk sa m vle fè w konprann, m ka konprann tout sa w di yo wi, paske mwen menm mwen gen wo e de ba, mwen gen de moman nan lavi m kote ke m konn very low. But mwen jis si n ap pale de, si n ap pale onèt sou live sa, mwen di w ke reyaksyon ke w te gen avè m nan moman an, this is how I felt. Se konsa m te santi m. E chak fwa m apwoche w nan sans lan, I feel like ou repouse m nan sans. But m pa gen okenn pwoblèm avèk li, li te ka pa bon pou biznis ou. Nou te ka fè mizik la tou l pa hit. Men lè w vin di ke ou pa t oblije fè kòve a, m te oblije ba w repons ki apwopriye ak sa w di a paske w pa t bay idea a chans. Menm jan w te fè de kòve, men w te bay kòve yo chans pou yo vin a lavi. Men m di w kòve pa m nan w pa t ba l chans pou l vin a lavi. Se sa m di w wi bro. Ok, e sou sa, sou menm sa, m gon ou di w la? Yeah, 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 yeah. Pa bliye, Jodi gen men nan lè tou, e Feki ap ou fin. Wi, wi, m pral bay Jodi. Eske, eske, e nòmalman, apre sa k fin pase a and everything, e ou ouvri pou ta fè yon featuring ansanm avèk Charlin? M ouvri pou m fè featuring avèk kenenpòt ki atis la. Men fò m nan pozisyon ak nan mood pou sa. Se sa m di w. Jodi a la, nou chak gen yon priyorite. Jodi a la, petèt, On nèg gen dwa la, ou gen dwa deside kèt fò m ta fè mizik avèk, fò m ta fè tèl mizik avèk tèl moun, m santi se moun sa ki pou pwodui bit la oubyen tèl bagay pou bagay la pase, pou l fèt. Sa se ou menm. Men èske moun nan ou anvi travay avè l la li dispoze e disponib pou sa? Moun nan ka toujou gen volonte pou l travay ansanm avè w epi li pa dispoze e disponib pou sa. Se sa m vle w konprann. Menm jan mwen menm depi septanm, oktòb, novanm, depi novanm, M jwenn viza travay la an septanm. Depi novanm, m nan ti pale avèk plizyè pwodisè ki nan HMI la, de plizyè gwo pwodisè nan HMI la, men ki se de mizisyen tou. Men m poko janm ka reyalize mizik yo ansanm avèk yo. E mwen menm mwen di kèt, wè tèl touch nan tèl mizik, m t ap renmen se dwèt entèl ki fè sa. Wè tèl bit, m t ap renmen se entèl. Wè tèl bit, m ta renmen se entèl. Men èske moun nan li menm li disponib pou sa? Èske moun nan li menm li pa fè albòm pa l nan moman an? Èske li menm li pa gen de lòt priyorite nan moman? Èske se Roody ki vin? Èske Roody pa dènye bagay l ap panse nan moman? Èske m dwe pran sa mal tou mwen menm antanke atis? Men, èske nou konnen guys? Se sa k fè, lè yon nèg pa egzanp, yon nèg tankou Baky pa egzanp, ki di l ap sòti yon albòm tèl dat epi l pa gen chans sòti l, ou pa konnen bro, ou pa konnen ki pwoblèm nèg la ap andire. Gen dwa gen yon touch Se Jean Marie k pou ba li l. Li pa vle pèsòn lòt moun ba touch la, li vle se Jean Marie k pou ba li l e Jean Marie poko gen tan pou l ba li l. Li ka e sa l ap tann pou l sòti. Sa vle di, gen presyon ou pa mete sou atis, gen presyon, paske bagay yo men, wè art la men. Non, li gen tan l, li gen flow l. Li mande tan, li mande, li mande anpil enèji men. Li gen, yeah. Li mande anpil enèji. E se si, m pa, m pa, m pa vle. N ap diskite de de bagay ki diferan, bro. Ou pa konprann sa m di w la, non? Non, se, non. W ap pale nan aspè emosyonèl, petèt ke, petèt ke ou feel like yo nan moman an, ou pa nan mood to it, men mwen feel like yo, kèt, ou te ka ban m chans pou l tande ide a. Vwala, se sa m di w, se sa m di w. Mwen menm, mwen menm, mwen menm mwen nan menm sitiyasyon sa tou la jodi a. E m pa pran l mal. E m panse sa rive m tou wi men. M panse gen de nèg ki ekri m nan moman la bro. M ka li mesaj la epi m pa m pa pay attention to it. Epi mizik sa petèt li pral fè bri. Valè atis k ap ekri m nan DM mwen, valè atis k ap ekri w nan DM ou la jodi a la k ap mande w featuring. Ou pa oblije reponn tout, ou pa oblije fè featuring a tout moun k ap mande w featuring. Yeah, sa se, sa se klè. E on lòt bagay pou w aksepte tou, ou gen dwa mande yon moun featuring epi li di w non tou wi. Alèz monchè. Fò w ka dakò ak sa tou wi bro. E gen nèg ki pa renmen di non epi ki kite w ap kanni tou wi. Fò w dakò a tout pa. E non, e non game ou ye, non biznis ou ye, tout bagay sa yo posib wi. Wi, m konprann sa w di a wi. Èske w konn ki mizè nèg barikad yo te pase pou yo te blow up? Non. Ou konn konbyen moun ki te fèmen pòt sou yo? Non. E jodi a la nèg yo, nèg yo fè sa yo reyalize a. Brek se brek, izolan se izolan, fantom se fantom. Tout moun pa oblije lonje w le bra. Alèz brother, non, pa gen moun ki mande And tout sa jodi a la, ou gen plis fyète, gade, gade tout fyète ou gen, ou gen plis fyète kounye a la jan w sot di an, pou fè ti, pou blow up solo a mizik ke ou menm ou te konpoze, ou fè hit pou kò w. Sa son gwo bagay li ye, fò w bat bravo pou ou. Lè fini, ou sot di yon lòt bagay la tou, pou m, pou m, pou m fon ti koreksyon ladan l rapid vit, ou te di e pa oblije e nou menm ki ekri bagay la pou, pou mizik lan fèt. M pa yon atis konsa. Sinon, m pa t ap fè siksè m fè avèk Tranble, paske kòmansman Tranble se Kenny ki ekri l. Ou konprann? Sa vle di m pa yon nèg ki di pèsòn pa ka, Deepak chèf brigad ekri mizik pou mwen. Lè m ap fè yon mizik gen Deepak, Franco Love, e tou nou tout e kò nou fè sou mizik. Lè Franco ap fè yon mizik, nou tout e kò nou fè sou mizik. Sa vle di, se pa janm yon pwoblèm pou entèl bay ide sou mizik oubyen entèl, e pa janm sa k pwoblèm nan. Ok, ok. Ou konprann? Ok, So, m pa vle ou gen ankenn e yon bagay nan kè fè. M byen kontan jodi a men. M byen kontan jodi a m te monte sou space la la men. M konnen ke ou te pwopoze yon mizik mwen di w e poko vibe sa m ap chache. Paske sa m ap chache a si m jwenn li zanmi m p ap ba w manti. Nan moman an la tout nèg ap chache hit. Ou panse si m jwenn yon hit la ou panse m pral kite l atè? Ah m gen anpil pou m fè w tande. Bro, ou konprann? Sa vle di, pa wè bagay yo konsa. Mesye, wè la nou bezwen love, nou bezwen peace. Paske ou konn sa k pase la? Yon bann kokorat k ap, ki ap, ki ap, ki ap monte sou rezo sosyo kounye an la. Yon bann kokorat ke blogè ap poste, k ap fè de seri de kaka mizik. K ap kraze biznis lan. Kraze biznis, griyen dan, ranse, se rans. Sa vle di, si nou menm ki gen pwo, ki gen, ou konnen, si w gen, si w gen, si w gen nou menm nou gen potansyalite pou nou pwopoze piblik la de seri de bon bagay. Epi nou menm antre nou n ap fè diskisyon, nou nan bif ak lòt. Ou panse l fè sans? Woody, Woody, sa w panse de ti manman menm? Brother, ou sou yon bon liy. Ou sou yon bon liy, bèl videyo. Ou m fin gad videyo a, m tou ekri e motherfucker a pou m felisite l. Yeah, respect, brother. Misye, misye son nèg la k ap target Smitty anpil. Anpil, anpil, anpil. Anpil! Mwen menm se fanatik Smitty. Non, mwen konn sa m renmen nan Smitty, bro. M pa konn si w fè menm eksperyans sa avè m. Misye bay chans a kreyativite moun fou nou pou l vin a lavi. Non. Smitty son goat, bro. Yeah, kòmsi, kòmsi ou wè, ou wè pati nan moto lage cha a, pati sa, li pa t nan videyo a non. M pa t gen bidjè sa non, man. Yeah, Pou l rive LA, misye di ann fè sa, Sherlyn. Kòmsi m renmen sa, man. But Will Dre is more like arrogant. Oh. Bon, m poko travay a misye, men m te felisite l. Because sa fè plizyè travay misye fè ke l fè, ke, Nan imaj li. Non, ban m Koulè sa misye ba ou a la. Will Dre is a humble guy. Will Dre is a humble guy, but he's more like aggressive. Nan jan li Jody, Jody te gen yon kesyon pou nou, mesye. Jody ki te gen men l anlè, petèt li gen yon kesyon, aprè France te gen men l anlè tou. Jody, vas-y. Wè, tande, se konsa sa te ye antre Charlin Bato avèk Roody Roodboy, e nèg yo pale, e ou kapab wè yo pale avèk anpil, e, you know, senplisite, yo pa kòmsi ap joure youn lòt, yo pa fè diskisyon, nèg yo byen pale, m renmen jan yo t ap pale a, se te kòmsi yon misunderstanding antre nèg sa yo, kòmsi te gen sa lòt la te di an, sa li pran l yon lòt jan, li pran l mal, so e sa l te ye. Kòm m espere wè nèg sa yo fè mizik ansanm, travay ansanm, èske ou menm ou pa ta renmen wè nèg sa yo fè mizik ansanm? Hein? Si w ta renmen yo ap fè mizik ansanm, comment nan, nan, fè comment lan epi pou nou kapab kite l mache. Gade, m p ap rete non, m te la, m pa la ankò. Kontinye sipòte chanèl la pou chanèl la kapab grandi. So, mèsi. Krik! Pa!